Hello zanmi m yo kòman nou ye? Se Junior. Jodi a mwen jis vle pataje yon ti pawòl ansanm avèk nou. Pawòl sou sijè de mwen menm. Kisa l ye? Kisa ki etone m lè premye fwa m vin isit? Anpil nan nou menm ka konprann ke se yon bagay ki pa gen sans. E pou mwen li gen sans. Kisa l ye? Ou konnen, lè n Ayiti, nou ap gade yon ti fim, bagay sa yo, ou konnen. Vrèman, nou vrèman enterese sou fim nan n ap gade. Epi, vrèman, nan mitan moman kote fim nan vrèman plis enteresan, epi yon lòt ti moman, blackout. Sa vin pèmèt yo pran kouran. Ebyen, yo pran kouran ke ou pa janm konnen egzakteman, ou pa konn kilè y ap bay kouran ankò. Sa vin vrèman detounen w. M kwè ke se pa jis mwen menm sèlman sa rive, m kwè ke sa rive anpil, anpil, anpil lòt moun, anpil lòt moun. Men, m ap di nou sa, osijè, avan ke de al gade movie an, mwen menm m pa moun, se moun, m di w sa klèman, m pa moun nan vil mwen. M soti nan yon kote ki rele Senmak, e m soti nan Wot Senmak. Nan zòn sa a m soti, m pa sot nan vil lan. Sa vin pèmèt kesyon gade televizyon, se pa yon bagay ke mwen menm m te leve ladan l. Tout fwa m gade televizyon, se lè m desann, m ale kay, m ale kay, kay ki moun? M ale kay yon kouzin mwen. Se lè sa a m gade televizyon. Enben, se nan moman sa yo ke m konnen m ap gade televizyon, bagay sa yo, epi kouran vin, yo vin pran kouran. Sa m vle fè nou konprann, etonman ke m genyen lè m vin isit. Enben, ki etonman li ye, se lè ke m vin isit, m ap gade, m pran anpil tan m ap gade televizyon, m ap gade yon movie, epi, e m wè yo pa janm pran kouran. Ou wè sa m ap di w lan, ki vle di, l on ti jan vrèman funny, an menm tan tou l on ti jan gen, ok, m pa fin konprann. Men, kounye a, m ap fin, m ap gade movie an vrèman vre, epi m wè ke pa janm gen kouran pran. Nan panse pa mwen, m pa di okenn moun sa non, m pa vle pou m fin retounen kòmsi yon pi egare oubyen jan w te ka di l. Kounye a, m pa di okenn moun sa, men nan panse pa m, m di konsa, oh, sa gen konsa menm, e pa m wè yo pa janm pran kouran. E konsa m ap di nan panse m. E poutan, lè m arive apwoche kote yon moun mande l enfòmasyon, li mande kòman sa, e pa kouran pa janm. Moun nan fè m konprann toutotan ke ou peye bil ou bagay sa yo, y ap ba w kouran, y ap ba w sèvis. Men ou konnen kòman Ayiti ye. Menm ke ou peye bil ou, menm ke ou peye, kòman yo di sa ankò a, menm ke ou ta peye, kòm m bliye mo a, kòman yo di l lan, menm ke ou ta peye li, ou toujou gen pwoblèm ansanm avèk sèvis, yo pa ba w sèvis lan vrèman jan ke pou yo ta ba ou l, ou konprann sa m di w lan? Epi sa vin etone m, lè m vin isit m wè kòman sa ye. Kounye a la, m vin gade yo, m di ok, enben sa, ok. Men pwoblèm, yon lòt pwoblèm ankò ki vin anbarase m. M pa t fin konn anyen nan anyen non, ki vle di yon moun k ap di m, avèk lekòl. Lè m vin isi, epi m prale lekòl bagay sa yo, ou konnen kòman sistèm Ayiti ye, bagay sa yo, ou pral lekòl ou, avèk rad ou, anndan pantalon, bagay sa yo, epi nòmal, byen nòmal, avèk valiz ou nòmalman. Ou wè sa m di w lan? Epi m rete konsa, m mete rad mwen sou mwen byen pwòp, kòmsi se Ayiti m te ye. Lè m di w kòmsi se Ayiti m te ye a, m jis abiye menm jan m te konn al lekòl Ayiti. Ou konn sa k rive lè m al lekòl la, bagay sa yo, gen epi elèv ki wè m epi y ap ri. Y ap ri nan ki sans, m pa konnen, men y ap pale avèk lòt zanmi yo, m pa konnen paske m fèk vin sot, m fèk vin lekòl la, m fèk vin nan peyi a, m pa konn anyen nan, m pa konn anyen nan mo anglè. Epi, lè konsa la fè kounye a m te gen yon lòt ti ayisyèn kote m avèk mwen, li menm ki t ap ede m fè kèlke devwa, epi l ap ede m kòman w kapab, kòman w di sa, kòman w ekri, kòman w ekri lòt bagay an anglè. Epi mwen menm k ap mande li, m di l konsa, kòman ou panse, poukisa moun sa yo, timoun sa yo ap gade epi ap ri? Kounye a, li fè m konprann, li di m konsa, se jan ke ou abiye a. M di l, kòman jan m abiye a? Men, avan ke sa tou, lè w antre, lè w vin nan lekòl la, m kapab di w frè pa m, zanmi m, lekòl isit, se pa menm bagay ak lekòl Ayiti. Sitou pou lekòl leta menm. Lekòl prive a ka ladann tou wi, men pa menm bagay ap ye. Men lekòl leta isit lan, lekòl bagay sa yo, m kapab di w, zanmi m, ou gen dwa al lekòl la prèske m kapab di w pye atè. Pa gen okenn moun k ap voye w retounen lakay ou, pa gen okenn moun k ap fawouche w, pa gen okenn moun k ap di w okenn anyen. Ou konprann sa m di w lan? Ou ale yon lekòl vag, ou avèk moun, m wè elèv avèk bout chòt sou yo, avèk bout pantalon sou yo, avèk ti sandal yo sèlman ap al lekòl. Nan premye fwa lè m ale, mwen di, gade yon istwa. Se Ayiti pou ta, Ayiti, pèmèt ou ta al lekòl Ayiti pou w al lekòl konsa. Mwen menm k ap di sa nan franse. Kounye a, ti dam nan di m konsa jan m abiye, paske m mete tenis, m mete pantalon mwen anndan, I mean, m mete chemiz mwen anndan pantalon m, epi m gen yon valiz nan men m, yo fè m konprann ke se pwofesè ki abiye nan sans sa, ou pa pwofesè, e bagay sa. Y ap ri m, tankou, jan kreyòl la m kapab di a, y ap pase m nan rizib, ki vle di, men pwofesè a. Si m di w sa pa ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm. Men m pa kite l fin aji sou mwen twòp. M pa kite l fin ban m pwoblèm depase paske m konn kote m soti e m konn ki kote m vle ale. Sa m vle fè w konprann, frè pa m, zanmi m, fanatik pa m, se nenpòt sa w te kapab rive w, nenpòt nan nenpòt sikonstans ou, nan nenpòt bir ke w kapab ye jounen jodi an, e kote w te kapab ye, pa tounen gad dèyè. Kontinye ale nan wout ke ou si ke wout sa a se yon wout k ap mete w yon kote, se yon wout ke ou vle ki yon definisyon pou ou. Pa kite lòt moun ba w pwoblèm sou wout ou frè m. Pa kite lòt moun detounen w sou wout ou. Pa kite okenn pawòl moun ap fè w ke konprann ke ou menm ou pa gen dwa anyen. Pa kite pawòl lòt moun fè w konprann ke kisa k, an mòd jan moun yo konn di a, kisa k te gentan gen la. Ou wè sa m di w la? Men an menm tan an, pa ale kòmsi yon moun san okenn destinasyon. Ou wè sa m di w? Gen yon destinasyon kote w vle ale. E byen ke m di w konsa ke mwen menm, mwen m sot Ayiti, e Ayiti, Ayiti m soti, Ayiti m soti ke fanmi m mwen menm, m pa sot nan fanmi ki gen lajan. Non. M pa sot nan fanmi sa. Si w wè jounen jodi a m kapab la kote m ye jounen jodi a, mwen di paran m mèsi, se paske si jodi a m kapab la, se paske yo paran m. E pa paske m sot nan yon gran fanmi ki gen lajan non. E paske m soti nan yon paran ki konnen, ki konn kisa k pèmèt, ki konn sa sa vle di ede lòt. Ou wè sa m di w lan? E mwen menm tou, mwen menm chemen m, se chemen m pou m, m ap pran yon chemen ke menm ki m pa peye menm moun nan k fè sa pou mwen an, men m ap peye yon lòt pou m ede yon lòt, ou wè sa m fè fè w konprann? Ede yon lòt pou avanse pli devan. E sa k fè m di w ke m konnen ki kote m sòti e m konnen ki kote m vle ale. Sa vin pèmèt. Sèl konsèy m te kapab ba w, nenpòt kote w, nenpòt pwoblèm ki kapab, ou kapab andire, pa mete okenn detout. Sèl sa m te kapab di w frè pa m, priye Bondye e Bondye gen Bondye nan gras li m kwè ke gen Bondye gen yon mo pou l di pou chak moun. Ou wè sa m di w, ki vle di se menm jan an. Bon, m pa vle pale anpil de pawòl. E jodi a, m jis vle fè, m jis fè videyo sa a. Se premye videyo m ke m pral ki sou chanèl mwen, ki se premye videyo. E m swete nou vrèman akeyi m. E m swete nou vrèman abòne sou chanèl la. E konsa ke nou kapab ban mwen plis ankourajman ke m kapab pwodui plis videyo. E m swete nou ke videyo sa, non sèlman m jis fè videyo a pou m pou m demoutre nou ke, pou m di nou ke ki kote, kisa k rive Osijè vini, Osijè vini isit pou la premyè fwa. E an menm tan tou, m swete ke videyo sa kapab ede anpil lòt moun ki kapab swa ke nan menm pwoblèm ke m te ye deja, oubyen nan yon lòt sijè. E se pou plis ke m ta m fè videyo a, e m swete anpil nan nou vrèman ankadre m nan videyo sa a, epi sipòte m, e konsa tou mwen menm mwen kapab pwodui, mwen kapab vin ansanm avèk plis videyo, avèk plis enfòmasyon, paske kòm m di nou deja, se premye videyo m sou chanèl la. Ede m akonpli ke videyo sa a, ede m akonpli li, zanmi m, fanatik mwen pou la premyè fwa, e m swete ke nou pap kite m, nou pap kite m, nou pap kite m wont. E pa vre? M ta swete sa, la, an mòd ti konsèy la ki di ke lakay se lakay. Nou toujou akòde. Youn, an mòd, kòm di bagay la ki di ankò ke l'union fait la force. Ou wè sa m di w lan? Men anpil, ki vle di chay pa lou. Enben, n ap ede m avèk sa, epi konsa ke nou ka avanse pi devan, nou kapab jwenn plis videyo e plis enfòmasyon sou sa k ap pase osijè nan nenpòt sa m kwè ke nou ka bezwen, nou ta bezwen konnen sa k ap pase, e swa ke w Ayiti oubyen ou isit, ou ta bezwen konn sa k pase, sitou si se Ayiti ou ye, ou ta bezwen konn sa k ap pase Ozetazini, sitou nan sezon sa a, gen yon eleksyon la kounye a, e m swete anpil nan nou menm ki ta renmen konnen kisa k ap gen, kisa k gen, kiyès moun ki ap prezidan bagay sa yo, men m pa konn okenn sijè de bagay sa yo, men m ka ba nou enpe enfòmasyon sou sa k ap pase. Frè pa m, zanmi m, fanatik mwen, akeyi, abòne sou chanèl la, epi nou kapab kòmante sou li, di m sa nou panse, di m ki opinyon nou, e konsa ke mwen menm mwen kapab vin avèk plis enfòmasyon, plis videyo, e plis anpil konsèy osijè de anpil lòt bagay tou.